Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa, ki toujou konekte avèk nou. E nou di nou byenveni. E lanmou se pi gwo bagay ke moun kapab genyen. E tout sa ke pou nou n ap fè, fè l avèk lanmou. Fè l avèk tout kè nou. Pa fè l avèk demi kè. Lè nou fè sa, konsa, ebyen nou va gen rekonpans nou. Pa fè l antanke nou pral jwenn yon bagay aprè nan moun nan, nan moun n ap ede a. Lè ke nou atann yon bagay nan men moun n ap ede a, nou vin fè l avèk demi kè, li p ap fèt byen. Men se pou sèt rezon, tout sa n ap fè, fè l avèk lanmou. Fè l avèk lanmou. E yon pwogram ke e prezidan mete, ki se prezidan Joe Biden, pou ede moun antre nan peyi Ozetazini. E menm yon pwogram ankò ke lòt peyi kòmanse ap lanse pou asepte imigran antre nan peyi yo. Men nou menm ki gen aksè, ki gen e ki detan gen opòtinite a, fè moun benefisye nan aksè nou an. Pa kenbe l pou kò nou. Fè moun benefisye nan aksè sa. Kòman n ap fè moun benefisye nan aksè sa? Lè ke nou aplike pou moun nan. Lè ke nou bay tan nou. Ebyen, imajine nou byen, yon moun ki pran tan l pou l ranpli fòmilè sa a, oubyen fòm sa a, pou ede moun sa a antre nan peyi Ozetazini oubyen o Kanada. Epi kou moun nan antre, moun nan lage moun nan tousèl. Non, ann serye, ou te gentan pran angajman w. E sitou gen moun se peye yo peye yon avoka pou ranpli fòm nan pou yo. Ou pa ka fin fè peye kòb ou, ou pèdi tan w, epi kouraj ou, envesti kouraj ou nan yon bagay, epi apre sa, ou pa ba sa valè, paske kou moun nan antre, e menm nan èpòt la, ou pa al pran l. Kòman sa se fè? Bon, se ou menm ki fè moun nan antre. Se pa yon lòt moun. E sa se responsabilite w pou al dèyè moun nan nan èpòt la. Sa se responsabilite w pou detan gade prepare kay pou moun nan, prepare yon chanm pou li. E si se pa lakay ou w ap resevwa l, si se nan otèl. Men sa responsabilite w tou pou detan lwe yon chanm otèl pou moun nan desann. Epi apre w ap fè lòt pwosesis yo. Men kou moun nan antre, ou retire kò w, ou lage moun nan nan peyi a. Fò di yon moun ki pa gen fanmi, non, li pa bon, li pa bon. Ann fè bagay yo avèk kè nou tout bon vre. Ann fè bagay yo avèk lanmou. Ann fè l tout bon vre avèk lanmou. Lè sa ke, ebyen, n ap jwenn rekonpans nou. Rekonpans nou pa nan men lèzòm, rekonpans nou se nan men Bondye sèl.